Nou se Ayiti Konekte. Nan moman n ap pale la, medam, mesye, Pastè Moïse bay Jackito yon souflèt marasa, hein, kote ke l debake devan kay Jacques Sauveur ki te gen yon gwo tou labou, ebyen, ki al prepare wout la pou Jacques Sauveur. N a sezi tande pawòl Pastè Moïse lanse de Jacques Sauveur avèk anpil lòt moun nan zòn nan, medam, mesye. Ann swiv. Se pa lakay senatè a. Se pa lakay chèf yo. Monchè, se ke se menm enèji, menm enèji KPK a. Gen moun ki panse ke nou te kanpe e nou t ap reprann enèji pou nou avanse. La, se wout sa k mennen Merann. La, se fèm agrikòl Jakito. E ke wout sa a gen lontan ke l konsa. An jeneral, ke timoun yo pa ka al lekòl pou yo travèse. E dlo sa yo, se dlo ki soti dirèkteman nan fèm nan, ki vin tonbe ladan l, melanje avèk dlo lapli. E ke, an jeneral, e se la tou pou peyizan yo pase avèk diri yo. Moto 3 wou pa ka pase, machin pa ka pase. E ke, an jeneral, ke an mòd KPK, e ke nou genyen tout rès materyèl y ap vini, nou pral fouye 2 kanal pou nou kanalize dlo a, fè l al tonbe, fè l al tonbe nan Gistav, epi ke nou pral ranbleye l avèk ranblè zo nan wotè pou pèmèt ke moun yo pase. E nou kwè ke jodi a, n ap gade nan ki dimansyon ke nou ka rive avèk li. Si n pa fini jodi a, n ap kontinye demen si Dye vle, men jodi a, n ap rete travay jiska 6 è, 7 è di swa pou n mete l nan wotè, paske lekòl pral louvri, tout timoun ap bezwen kote pou yo pase. Nou tout wè avèk je nou, an jeneral, ke sa a pa ka rete la. Dayè, li anpeche menm ke moto 3 wou yo, machin yo soti avèk diri ki fèt nan plèn nan pou al avè l. An kwè, se yon kontinite de travay ke nou kòmanse fè depi nan pon Twòplen. Nou fè 3 pon, e ankò ke sa, e ou pral gade pon Gustave la tou, kraze, li gen yon pakèt twou ladan l, e ke n ap aranje twou yo, nou pral konplete semèn la pou nou monte pon an pi wo pou ke nou kapab rive fè travay sa. E Pastè Moïse, nou konnen an Ayiti, nou toujou kite pwoblèm yo, e pou lè gen eleksyon pou nou menm, pou nou ka chwazi e pale de yo. Èske jodi a e pa yon lòt kalkil ou bay e nèg ki gen aktivis politik yo? Bon, an jeneral ke mwen m di yo deja ke yon nèg pa bezwen ni senatè, ni depite, ni majistra pou fè yon bagay pou peyi yo. An bòn sitwayen, nou ka mete tèt nou ansanm pou nou fè de grann choz. E se sa kanal Masak la senbolize, yon kanal dinite, yon kanal dinyon. E n sonje ke lè kanal la kòmanse, lè nou lanse kanal la, se a pye wi m pran, m pran lari Wanament, m ap pase nan chak magazen pou m di ke bay yon bagay. E lè nou rann kont ke Dominiken ofri n lajan, n pa pran, gen moun ki vle pran lajan, mwen lanse, yon fwa ankò, mo dòd ke nou te lanse, trayi la, mouri la. Gen moun ki pa t konn poukisa n te lanse trayi la, mouri la. Trayi la, mouri la, se paske nou konnen ke Dominiken te gen de nèg ke y al ofri lajan, ki te vle pran lajan. E ke an jeneral, nou menm, a chak fwa gen pwoblèm ki poze, nou soti pou nou vin, yon fwa ankò, ke rezoud pwoblèm. E nou di, nou pa vin rezoud pwoblèm nan kòm kandida, paske nou di ke nou pa kandida, men nou vin rezoud pwoblèm nan kòm Ayisyen, e nou konnen ke se nou ki kapab, yon fwa ankò, ke retire tèt nou nan sa nou ye la. Li di mwen atenn ranje wout la, li pou pa cho elikoptè. Sa di li pa bezwen pase la. Non, sa li di, li pran bòtè, li pa menm konn ede kenn moun menm, kenn peyizan menm. Li di li, si te pou li peyizan mèt tonbe nan tou la. Timoun lekòl yo mèt peri, li pa menm konn ede moun. Men èske l toujou rete nan zòn nan? Wi, men li, men kay a Jakito kote li ye, men li. Li devan pòtay nou ye la. Wi, devan pòtay nou ye la. Wi. Tout sa la, wi. Se kannal la, kannal la li menm, kote l ap fè diri a menm, li fouye kannal la lage nan wout la. Jakito ki fè sa menm. Se pa renmen popilasyon menm. Men jodi a la, kiyès ki vin ranje wout sa? Pastè Moïse pran desizyon, li wè twòp moun ap soufri o nivo de wout la, li oblije fon mwayen pou ranje wout la. Paske pastè Moïse se li k ap panse pou pèp, pou popilasyon an, pou timoun lekòl. Sa vle di, wout sa se yon wout nasyonal li ye pou tout moun k ap viv nan seksyon kominal la. Sa vle di, akòz de wout sa, moun yo gen pwoblèm. Veyikil pa ka pase, timoun ap al lekòl, se yon pwoblèm sa ye. Alò timoun yo retire tout rad sou yo, ou konprann sa m di w la wi. Yo janbe bout dlo sa la, sa vle di devan pòt yon senatè, yon gwo senatè konsa. Wi, li di wa li te li pito achte yon elikoptè. Wi. Li pase anlè. Mèsi jounalis. Ok, se wout sa la, dlo sa depi kilè dlo sa la? Dlo sa la, depi bon la, depi yon bagay fèt, depi konn la, menm Jakito konn lage dlo a, li konn lage dlo a. Kiyès konn lage dlo a la? Ya menm Jakito konn lage dlo sa la, se sa li. Oh, senatè Jakito konn lage dlo a la? Wi, se sa se li gen kannal. Men lè l lage dlo a, li pa bon pou nou nan wout la? Non, li pa bon pou nou. Nou pa ka pase, ou pa ka pase la. Depi lòt bò ferye, ou pa ka vini, ou pa ka ale menm. Depi ou ferye, ou pa ka ale menm. Manman, kiyès ki lage dlo a nan wout la? Jackson. Jakito. Se li ki la, li pa janm fè wout, li pa janm fè anyen tou. Nenpòt tou. Ou mèt, nenpòt tou mèt la, ou mèt mouri. Se pa pou li. Men yon vye, yon pon ki lòt bò a la. Gade, ou ka tonbe ladan, si tonbe ladan, ou pa ka pase la. Ou ka mouri. Se la l ap gade. Li pa janm fè anyen. La jodi a la, pastè Moïse vin fè wout sa, èske nou dakò avèk desizyon? Anpil, anpil, anpil. Depi m te fè sa, mwen bagay sa te. Pèl la, pèl esklavatris la. Sa pa fè bagay sa. Ou, Jacques pa fè l? Non, non, non. Pa fè bagay sa. Men sa vle di depi lè li ret nan zòn nan, li pa janm fè anyen nan zòn nan? Non, anyen. Mwen pa konnen anyen. Sa li fè, se diri, se diri yo, se bagay sa yo. E mwen, pa malere, yo pa ka rantre la. Non. Manman vire fas. Ou pa ka rantre la? Non, malere pa ka rantre la. E vre? Non. Depi ou rantre anndan la, yo kouri dèyè w? Malere konn, ki konn ap ranmase diri, yo konn rantre la, yo pa ka ranmase, yo pa ka ranmase diri la. Yo kouri dèyè yo. Wi. Sa di misye pa itil nou anyen nan zòn nan? Non, anyen, anyen, anyen. Dakò. Si nou se moun. Konn gen atis ki pase nan zòn nan? Oh, tout atis yo pase la. Annie pase, Jackito se wout li pase. Men Jackito City wi, kote li ye la. Sa vle di ke n ap leve defi sa jodi a. E ke la, bò aprè midi, w ap wè sa se tankou se yon asfalt l ap ye. Paske sa se pou l rezoud, ou konprann li klè. Paske machin pa ka gade. Dayè se la wi pou nou pase a diri yo. Wi. Se la pou nou pase a diri yo. Wi, se la pou nou pase a diri yo. N ap kanalize de bò. N ap kanalize de bò byen fon pou dlo al tonbe nan Gustave pi ba. Epi ke n ap plen sa nan wotè ranblè ki pi wo ke jaden sa ki pa isi a. Èske se sèlman nan tou sa n ap fè sa osnon nan tout wout la nèt? Nan tout bout sa pou ale nèt soti ke n ap fè sa la. Men èske la se wout peyizan yo lòske yo fin Sa se wout pwodui? peyizan, dayè se wout sa ki mennen non sèlman nan kanal la si nou pral Wanament, se wout sa ki mennen si nou pral Ferye, si nou pral Fò Libète. Sa vle di ke an jeneral timoun yo pa ka pase pou y al lekòl e sa rete yon twou dlo an pèmanans ki la. Sa vle di ke an jeneral li pa posib. Li pa posib ke e ke jodi a nou di ke an KPK, an mòd KPK. Vis prezidan vin non! Ki kote n ap jwenn finansman pou n fè travay sa a? E se kanal k ap fè l, e ke men TPTC prete nou tou 2 baskil, nou menm n ap met gaz ladan yo, paske TPTC prete nou 2, Fidelite Antrepriz ap met 2, e ke bako sa se pou nou ke l ye, nou vin avèk li pou fè travay yo. Pèl ekskavatris kanal la ap la tou, paske n ap al fouye dè 2 bò pou ke nou ranbleye l, paske li pa posib pou ke la, pou moto 3 wou ap chavire, pou machin ap chavire la, paske devan la gon twou, nenpòt machin ki pase ou pa konnen se tonbe l ye. E ke an jeneral, si nou pa fè l, pa gen moun k ap fè l pou nou, plis ke otorite ki nan zòn yo, yo pa fè l, nou konnen lè nou fin fè l. Nou konnen, gade, nou konnen lè yo fin fè l, y ap al joure, men yo mèt te joure, nou la pou nou fè sa ki byen, nou la pou nou fè sa ki bon. E pa sa, Vis Prezidan? Men Pastè Moïse, ou pa pè lè w fin fè travay sa pou yo pale plis de ou? Yo mèt pale, paske Bib la di byen ke ne nous lassons pas de faire le bien. Galates 6 vèsè 9, ne nous lassons pas de faire le bien, nous récolterons au temps convenable. Bib la di se byen pou nou kontinye fè. Menm si y ap pale, n ap kontinye fè byen. Y ap travay, n ap fè byen. Dabò, nou se KPK. Gade, nou, nou pa di KPK an tèm de ke pote l nan ekriti pou nou pa fè aksyon. Chak kote ke nou wè komite kanal la desann, se yon bagay ke l vin fè reyèlman. Gen moun ki ap pale de KPK, men ki pa renmen KPK vre, ki p ap travay pou KPK. Men nou, nou se le moteur du KPK et tout le monde le sait. Ou konprann mwen, se sa kesyon an ye. Èske wout sa li menm ki mennen nan pon nou fèk Wi, wi, se li ki non sèlman l mennen nan pon Twòplen an, men li mennen tou rive sou kanal Wanament lan, e se li menm lè w fè sa k ale Ferye, k ale Fò Libète, e k ale Okap, sa vle di ke kondisyon twò mal. M ap pase Ou di talè. M vle ke nou pale avèk vis prezidan an, ki se moun nan zòn nan menm. Paske vis prezidan an, mesye Alexis Alphonse, vis prezidan an ki se ki pale avèk. Alexis, kòman sa ye? Jodi a nou wè gen anpil pwoblèm. E nòmalman se yon kote ki difisil la. Mwen menm, se isit la m ap viv. E se isit la m ap viv paske pwoblèm lan depase. Paske toutan, tout moun k ap pase ale Bedou, tout, se yon wout ki lye seksyon kominal la, ki lye patou, Ato, Bedou, Meya, tout zòn, Konivo. Sa vle di sa, jodi a, si nou la dirèkteman, espas sa a se youn nan espas nòmalman ki kritik anpil, paske ou wè e timoun pa ka al lekòl, moun pa ka ale. Mwen menm se la m ap viv. Se la m ap viv, sa vle di sa, e tout moun ki gen moto oblije ou pa lave l paske depi w ap fè sa, se jounen jodi a, nòmalman komite kanal la ansanm avèk e bay e dirèkteman pou pèmèt ke nou menm nou pote rezilta sa a, sa vle di si sa a fèt, li pa fèt pou yon moun, li fèt pou tout moun benefisye wout la, paske wout e apatyen de tout moun, tout moun nèt benefisye de yon wout ki fèt e dirèkteman lè gen timoun k ap soti Ponigo, Latas, Paradès.